fò m jwenn telefòn sa a kanmenm. Pa gen lechwa pou m pa jwenn li jodi a menm. Fòk mwen jwenn telefòn nan, monchè, fòk mwen jwenn. Paske pou m pa jwenn telefòn sa a menn, e kòb la menn, kòb la deja fèt. Ah monchè, dam nan peye m kòb li menn, kòb la, kòb li deyò menn. E vòlò sa fò m kraze tèt li jodi a menn. Bon men m gen yon bout baton ba la, kote, oh men baton ki. Men la, se pou sa m mete l la menm pou lè depi misye pase la, kraze misye menn. Sa nan lestomak m ap la, m ap ba. Kraze misye, paske telefòn sa la pa pèdi konsa non, e li ban m kòb li, li ban m kòb li, m pa konn kòb la menm. Fò m jwenn kòb la menm. Bondye chwazi m pou m mache chèche moun yo ki deyò a, paske li di ke moman sanse rive, m pa dwe kenbe pawòl la an sèl mwen menm, fòk ke m pataje l. M pa konnen èske w asepte Jezi deja? Kòman? Mwen pa konnen èske w asepte Jezi deja? Ou wè yon moun tankou m wè Bondye konnen si m egziste nan lavi? Non, pa di sa, pa di sa, pa di sa. Ou wè Bondye konnen si m egziste nan lavi? Tout moun ki egziste, Bondye konnen yo. Ou pa viv depan de ou. Bon, ou wè pi bèl blag? Telefòn mwen li vòlè. Depi a vòlè m ap chache li, m pa ka wè li vòlè telefòn mwen an. M rekonèt ou, men dam nan pa rekonèt ou. Nou pa rekonèt misye. E frè pa m Se patwon nou ye, nou konn ki jan de moun nou ye. Ou di w ap pot telefòn nan vini. Ebyen, pase la, pase la, se pou e ou pase la, w ap vini nou pa gen nou non. Se pa pwoblèm. Yo, ann ale bro. Se pa nou. Yo men, m t ap domaje misye. M kòmanse N ap kraze misye la menm. Se pa misye vin la, vin sove misye. Ah, John men, on lye fanm monchè men, on bagay yo pa di nan menm, men, ba se ou yo m te pran telefòn nan pou. Mwen fanm nan pale nan telefòn, m mande fanm nan 25 goud. Li di, e, n ap mache vòlè, si te di m Sendomeng se paradi, si Sendomeng te bon. Epi, m rive anlè, epi m fon ti reflechi, epi m pase, m pran telefòn nan m al. Men sa gentan vann lontan wi menn. Gentan vann sa. Ou wè nan ki pwoblèm ou mete m kounya la? Telefòn nan pou mwen mèt, e ou kraze fwaye m lakay mwen a madanm mwen, m pa ka rantre lakay la. N ap jere sa monchè, jis sa. M te grangou monchè, m rive lakay ou, m di madanm mwen konsa ou ka jere m. Ah, mwen jere sa monchè. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Manman, mwen machann kann mwen nan achte non. Ba mwen de kann? Wi, manman. Wi, n ale m al achte kann ba. Kisa? Antouka, kote m ap sòti la, epi m tou pase vin gade pou m wè si moun nan bagay. An nou chita la, nou Li pa m pa sòti non. Èske nou ka chita la? Nou pa ka chita non, nou chita. Sa k regle? Kòman nou ye menm? Sa k pase? Ah, pitit nou pa tande w menm. Ou lage baz la konsa, ah, ya konsa. Pitit, e pa fòt mwen konnen. M rele a rive pitit. Kounya la, kounya m chèche foure tèt mwen anndan yon lekòl pitit. Pou m wè kote lavi a ye. Lekòl? Oh, kòman m pa lekòl la? Dèyè pwofesè a ye wi medam. Ki dèyè pwofesè a ye? Ay dèyè pwofesè a, yon ti grenn wè nan lekòl la. M pa renmen nou poutèt sa sèlman. Nou pa vle di m pa ka al lekòl. Depi w vegle je, depi w bezwen vegle je, ti jèn yo deyò a, met yon kaye anba bwa w di w al lekòl. M pa renmen sa ansanm avè w, e ou menm sista, sa w di nan sa? Ebyen sa l di a e li menm pou m ta di. Kòm se sa w wè pou fè pou viv, m pa ka di w anyen nan sa. Men m pa renmen sa, m pa renmen jan nou ye a vrèman vre non. Ase mwen m konnen. Se bon nan men. Kisa? Men kisa? M al lekòl. Sa pa anyen. Lide m di m al lekòl, sa pa anyen. Dayè m nou peyi. O, o, sa n ap di la? Nou menm konnen se sa n ap di sa a medam. Fò n chèche yon kote pou nou mete kò nou. Petèt yon metye kèlkeswa sa l ye a. Paske nou pa ka chita. Sa w panse, kòm nou nan wout depi maten jodi dimanch la n ap anonse la bonne nouvelle de Jésus-Christ, e m panse l enpòtan pou nou ta pase nan plas la paske la toujou gen anpil moun k ap bwè, moun k ap pale, m panse nou ta dwe pase pou nou bay la bonne nouvelle la, sa w panse? Bon frè m, genlè se Jezi Kris menm ki pase pa ou ki fè w di pawòl sa? Se sa m ta pral di la tou paske sou plas la toujou gen moun ki chita ap pran plezi, li vrèman enpòtan pou n kapab pase. Bon, n ap fè sa, menm lè la e Satan t ale pou l te tante Jezi, e Jezi te di l, nanm pa nouri sèlman avèk manje, men l nouri avèk pawòl de Dye tou. Ebyen nou prale sèvitè pou nou bay la bòn nouvèl. Kote w ap wè nan ki koulè baryè, e ban m yon baryè, e ban m nimewo baryè a, m al wè si m jwenn li. Bon, bon, la mwen kote mwen misye tande. Medam yo al lekòl kounya. Sa vle di m pa sipoze al lekòl? Ou pa sipoze al lekòl non. Chita la nou menm pa al lekòl tande. E bon lekòl nou ye la? E bon non lekòl nou ye la? Yo joure nou la. Alò sa sa gen. A vle di nou pran, nou vle blaze manman baz la? Non, non, ou konnen. Ap gen. Nou poze. Sa gen de nouvo, m wè nou la n ap brize. Ou konnen mwen e sèl zen ou wi. E ou menm madanm, pou al lekòl la vini pou vini pi bonè pase tout moun. Ah, ou konnen pitit ou. Konnen se tan pitit. Ou kwè lekòl n ale vre? Ou pa m kwè nou. Non, konnen se tan, nou ti zen pou nou. Konnen, oh mon Dieu. An reyalite m al lekòl la vre. Men mwen gon elèv ki chita kote m nan pitit. Wi, lekòl, lekòl. Kouman w pale de elèv? Bon zen k cho pou nou la. Depi se zen m kouri kikikiki. Depi se zen. Pitit, konnen pwofesè filozofi a konn vini? Li konn vini? Li pa vini jodi a, l voye yon ti kiyoudy nan plas li a. Madanm! Ey, medam, pandan se tan n ap pale la, pou genlè pito m al lekòl la, m al jwenn yon grenn moun. Nou t ap pale bagay serye, madanm nan detounen m. Depi ti kiyoudy a antre nan klas la, m friz. Gade! M bon elèv. M chita, ou konnen depi w bon elèv, pwofesè ap wè je sou ou. M gentan pran nimewo l lontan. Ou pa fè erè sa. Ou pa fè erè. Sa di menm kilòt son li lave. Ah, epi tout kilòt ou se, mwen m pa konprann, m pa t ap kite l nan sitiyasyon sa, cheri. Ebyen, w t ap ret aswè la, cheri. Pou m te ret avè l menm. Bondye beni nou. Oh, Bondye beni w tou. Oh, m ap byen pase la. Bon, ti men, m fon bezi. M pase, bon, ti men. Jan n ap byen pase la, medam, kote mesye sa yo E kote yo soti la? Oh, yo bo gason, wi. E nou pa ta vle renmen. Dimanch la vrèman enpòtan wi, byen ke nou deyò depi maten nou fatige men se pa pou nou n ap travay men se pou Bondye wi. Amen, amen. E selon Matye 4 tou, vèsè 4, li di, Jezi di, nanm nan pa nouri sèlman avèk manje, men li nouri avèk lapriyè, pawòl de Dye. Ebyen nou prale kanmenm, sèvitè, paske nou prale, fòk nou bay lapawòl la. Mon frè, mon frè, talè silvouplè. Talè silvouplè. Ah, monchè, m te twode m sou wout mwen la wi men. Non, sa m ap di la li plis enpòtan pase sa w pral fè a. Monchè, m panse se kèk bagay serye w rele m pou w di m la, se Bondye genyen. E m gen moun mwen m ap chache menm. Franchman, avan tou, e m gon dam m ap chache la, yon gwo damou jaden ti pitit. Ou pa wè l pase la o pran m? M pa sou wout la. Ok. Mon frè, m pale w, sa m ap di w la, li plis zanmi? Monchè, m gen pwoblèm mwen wi men. Sa w pral chèche a. Sa k pase? M konprann ou gen pwoblèm. Ok. E avan tou, m ap ba w evanjelik ki pèmèt mwen pou m kapab evanjelize, chèche moun ki deyo ale. M pa konnen èske w ap bezwen ti pwoblèm. Monchè, ban m ale tande ak bagay Bondye w ap vin pale. Ki pwoblèm mwen fè? Li kapab rezoud sa, yon fason li kapab fè sa, yon minit li kapab fè sa. Non, m pap ka tande w la ditou non. Pa bagay Bondye la non. Kite m chache moun, mwen m deja gen pwoblèm mwen papa. Kite m chache moun, w ap pa gen pwoblèm. Franchman, yon bagay serye w t ap vin pale. Li pa serye. Antouka, pwofite. Se. Se gade yon lavi. Yon lavi, moun yo pa vle asepte menm si w ap ba yo levanjil la, yo pa vle kwè. Tandiske nou nan yon dènye tan, moun yo pa vle asepte. Antouka, Bondye ede yo paske yo pa konn sa y ap fè a. M swete Bondye va fè yon chemen pou yo, paske sa y ap fè a yo pa konnen l. Antouka, m p ap dekouraje. M ap prale. M ap kontinye wout mwen. Yon fi, m ap twouve l nan kabarè, nan ti bredjenn, nan tout kote, bagay, e mwen menm, pou m chita nan yon kay, etanke mari li, pou m kapab pale. Non, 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 m p ap ka fè sa pou li. M p ap ka fè sa. Vanessa! Vanessa! Wi cheri! Vin pale w non. M pa konprann, m wè w rantre nan kay la. Gade, m pa renmen. Kote w parèt la, m konn se afè w vin pran pou w ale. Kòman afè m vin pran? Men non cheri, tande byen. Mwen tout sa w t ap di yo, m ap tande yo. Ki? Mwen ke mwen se kòb w ap pran nan men m pou m pa okipe. E pa vre cheri. Bon, w ap pran kòb nan men m pou ti bredjenn, m pa kapab dakò nan bagay sa yo. Tout lòt medam yo t ap pale bebe, ou ka konnen, ou ka mal entendi. Tande cheri, pa egzanp, m pa gen anyen m vin fè pou w ap entwodui m ladan l. E pa vre. Si w vini pou ale, ale cheri, pa entwodui m. Ki kote m prale a? Ale, mwen pa resevwa w ankò paske, pa egzanp, ou nan te, kòb nan men m w ap pran. M konnen ou bezwen kòb pou w sèvi. M konnen se fanm ou ye, fò w gen lajan. Men afè pran lajan nan men m, w ap okipe moun nan, l pa bon. E pa vre bebe, Travay pa dous cheri. Konprann? Fò w gen lajan, m renmen sa. Kounye a w pa bezwen menm ap vin twouble m, pa lè m vin. E pa vre mami, kounye a lè w vin vin la, w ap karese m, w ap vin karese m. La pa egzanp ke yon bagay kòm m pran desizyon, m pran desizyon, ou mèt ale, m pa nan bagay konsa. Ban m di w yon bagay anvan de sa. Fè m tande w. Ou pa wè sòti avan midi an? Di m non. Bon, pa egzanp, m te vle soti, men pa sa pa kè m pa kontan. Ah, kè w pa kontan, bon m ba w kontan epi kè w pa kontan. Men non, men tande, daprè reyaksyon m ap tande yo, sa m ap tande, m t ap tande. E pa vre, pa vre, bon m di w mal tande, ou mal tande. M tande tout sòt de bagay sa w ap di. Ou mal tande. Se pandan ke m ap tande yo a. Èske n ap sòti avan midi an? M ap tande yo, m pa kapab dwe ke m nan bagay konsa avè w. M pa ladan l. Kounye a la ou vin pou entwodui m. Pa sa, pa sa, pa sa. Ou pran anpil kòb mwen bay vakabon. Mwen m pa la, m pa tolere bagay konsa. Vag sa. Poukisa w ap fè l bay mwen? Li pa enposib. E pa vre vre. L enposib. Noël mache di sa. Bon, ok, dakò. M pral. Pa chanje cheri. Si w pa chanje, m pa rien à dire sa pou pwochèn fwa. Ok, pita m ap mennen w ale, m ap mennen w avèk yon ti machin. Men, fò w chanje. Ok, cheri. Ok, cheri. M dèyè, ale toujou. Oh, zanmi w, tout bagay w ap fè, moun nan vin dekontwole w, vin dekontwole w, li detounen w sou sa, li detounen w sou sa pou w kapab, right. Aprè m pran dispozisyon mwen, pa egzanp, yon moun konsa, mwen pa gen dwa resevwa yon moun konsa. Mwen m konn sa fè l li vin pran la. Men kounye a vin jwe nan, li vin jwe nan may mwen, di m konsa, wi, ay pita mwen. Chak moman w pran desizyon, li detounen w nan desizyon w. Pa egzanp, kounye a m pran desizyon m pou m kite avè l nèt. Alò kounye a men l jwe nan may mwen, kounye a l di m ke e m renmen l. E pa fòt mwen, kounye a oblije, fò m oblije mennen l soti. E si m pa mennen l soti la, enposib. E lè w tande w granmoun, ou gen yon jenn ti gason, yon jenn ti fi nan men w konsa, ou pa dolote l, se yon pwoblèm li ye. E se pwoblèm, se feeling sa l gen nan men l ki koz ke li bezwen al ret nan jenn gason an, m oblije m ap mete l, m ap bò kote m al kote ti kote l ye la. Paske m pa gen posib. Cheri! Bebe! Ay, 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 ou vin nan may mwen, n ap soti kanmenm. Ok. N ap soti kanmenm. Dakò. Ay, ay, ay. Ok. M ap fè ti bije non, wi. Manman fo kòb la. Bon, bon kòb konsa di m fo kòb. Non, kòb sa pa bon, kòb sa pa bon. Sa fè pa bon an? Non, li pa bon. Kòb la pa bon. Degaje w chache kòb mwen ban mwen, m pa touche. Kòman l pa bon an? Non, li pa bon. Sa pa bon kòb. Ebyen kòm m ba w li pa vle touche. Non, non, degaje w, degaje w, sa yon fo kòb. Kòm m ba w li pa vle touche, mwen pa prale mwen menm. Non, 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 sa yon fo kòb li ye. Kòm m ba w kòb la pa prale. Oh, e pa sa sou sa? Oh.